Men, dèyè do l cheri, gen pwofesè k pran mo. Ah, yes. Et si tu tombes, je serai ton Superman. Je serai ta lumière dans le noir. Je ferai de toi ma woman, ma woman, my number one. Et si tu tombes, je serai ton Superman. Tu seras ma lumière dans le noir. Je ferai de toi ma woman, ma woman. Salut tout moun, ankò Danou ki antre lakay ou ki pote yon lòt ti videyo pou ou. Videyo jodi a se èske mwen fè l deja oubyen èske mwen poko janm fè sa. Anvan menm ke m antre nan videyo a, ou menm ki abòne a mwen menm deja, yon gran mèsi. Ou menm ki poko fè sa, mwen envite w fè sa kounye a. Ale anba videyo a, wè ti bouton abòne an, klike sou li. W ap wè yon ti klòch tou, klike sou li pou chak fwa m lage yon videyo, YouTube kapab di w sa pou w vin gade l. So, jan m di l la, videyo jodi a se èske mwen fè l deja oubyen èske mwen poko janm fè sa? So, premye opsyon, èske mwen fè sa deja oubyen èske mwen poko janm fè sa? Fouye nan telefòn mennaj mwen. Yes, mwen fè sa deja. Mwen fè sa plizyè fwa. So, èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa pou m sou jiskaske m vomi trip mwen? Nope. Nope. Mwen bwè, yes mwen bwè, mwen pa bwè egzajere e mwen pa bwè dri tou. Pou m bwè nan yon nivo pou m pa gen kontwòl tèt mwen pou m ap vomi trip mwen, jamè. Èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa? Pran dwòg. Non. Men m panse se yon eksperyans pou m fè anvan m mouri kanmenm. Èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa? Twonpe mennaj mwen. No. M se yon moun ki respekte moun. M avè w, m avè w. Si m twouve m nan yon sitiyasyon oubyen nan yon lòt bagay pou m twonpe w oubyen pou m fè yon lòt bagay, m toujou di tèt mwen sa, m pral kote w, m pral di w tèl bagay fè tèl bagay pou nou fin ak sa epi tcha. Ben, gen plis de moun oubyen plizyè moun alafwa. Nope. Èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa? Vole nan yon magazen. No. No. M se yon moun ki pè kò m. Kòm m pa mwen k ape nan koze polis, like, no. Èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa? Joure yon pwofesè. Kanpe nan vizaj li menm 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 pou m ap di l? Non. Men, dèyè do l cheri. Gen pwofesè k pran mo. Ah, yes. Sitou lè kòmsi yo pa ban m nòt ke m vle a, oh my gosh. Se moun ki sansib pou nòt li anpil, mwen menm. Se moun ki sansib pou nòt li anpil, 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 anpil. So, yeah, gen pwofesè m joure la. Yeah. Gen pwofesè ki pran mo la, nan menm. Ann pase. Passons. Èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa? Double yon klas. Non. Jamè. M se yon timoun ki, jan m sot di nou an, m renmen, m bagay nòt mwen, sa vle di, m te toujou trè, trè, pa aplike non, kòmsi like, sou lekòl mwen, m kapab di. Èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa pou yo revoke m nan yon travay? No. Bon, byen ke m pa gen anpil eksperyans travay tou, men tout sa m gen yo a, se mwen menm ki toujou ale. Donk, mwen gen eksperyans demisyon, mwen pa gen eksperyans revokasyon, so. Èske m fè sa deja oubyen m poko janm fè sa? Pase 24 è tan san benyen. Yeah! Lè m te Ayiti, m te konn fè sa, yeah. Yeah. Lè w ap Ayiti yo, like, yeah, mwen konn fè sa, mwen te konn fè sa Ayiti. Je suis pas trop fière, mais yes. Èske m fè sa deja oubyen m potko te janm fè sa? Sove nan mitan lannwit pou m al wè ti gason. Non. M pa t ka fè bagay sa yo. 1, m te pè. Se yon moun ki pè. 2, jan kay la fèt la, m pa t ap ka fè bagay sa yo. E m ap pale de Ayiti, like, Ayiti. nan relasyon ke m ladan, mwen fè 1 an Ayiti ansanm avèk relasyon epi 8 an, paske se 9 an nou genyen. 1 an Ayiti, 8 an isit. Nan 1 an Ayiti a, bagay sa pa te ka fèt. Sot anba je manman m nan, sove nan mitan lannwit nan. Nope. Èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa? Voye mesaj ba yon moun epi mesaj la pa t pou moun nan. Yes! Tout moun fè sa, like, si moun nan poko li l, m kouri efase l, men si l li l, kareman m di w se pa t pou ou l te ye. Ok? Èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa? Manti sou laj mwen. Sa mande kòmsi, like, bagay club, non. Paske bagay sa yo pa pou mwen. Like, se pa paske yo pa pou mwen, non. M konn ale nan club, okazyonèlman. Men, kòmsi lè m di yo pa pou mwen, m pa renmen sa, m pa fanatik sa. Èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa? Akize yon moun atò. Ah, m te piti, imajine w m pase lavi timoun. Yes, mwen panse m te konn fè sa. Fè manti sou moun, yeah. Yeah. Yeah, m pa prale pou tèt mwen, m panse wi, m te konn fè l. Èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa, renmen yon pwofesè? Non. Pwofesè, mwen pase lakay mè, pwofesè lakay mè yo pa jèn, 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 you know. So, se te toujou moun ki pa aje, non? Kòmsi ki granmoun, ki marye, like, m pa janm atire vè moun sa. So, jamè. Lè m nan inivèsite a tou, tampouco. Paske m te gentan gen mennaj mwen, like. Dènye bagay, èske m fè sa deja oubyen èske m poko janm fè sa? Kreye yon kont pou m espyone yon moun. Sa k fè m di yes, sa k fè m di non, paske kesyon, se tankou li gen de volè. Kreye yon kont, non. Espyone yon moun, ya. Men pa kont m ap fè yon zanmanm m la prete m yon telefòn la, ou panse m sou Facebook, m ap gade, ayoyoy. Oh, ok, kiyès ki pa fè l? Ya, se te dènye a sa. Oh, pa kont, m te pwomèt nou yon story, lè m te nan, t ap bay premye story, lè m te nan primè la, manman m te fè m sonje yon lòt story, but se lè m te nan kindergarten, m te di m ta vin avèk story sa pou nou. Li pa tèlman long, dekwa pou m fè yon videyo ansanm avè l, so m ap tou pwofite ban nou li la. Se te lè m te nan kindergarten, m se yon moun ki renmen bouch mwen depi lè m piti, cheri. Non, nou pa nan sa manje. So, m sonje yo te konn rele m aloufa, m pa konn poukisa, à savoir. Y ap ban m bwat lè m te nan kindergarten, bwat yo ap tounen jan yo te ban m li a. M pa manje. Bizarre, hein? Yon moun ki tèlman renmen bouch li, ki tèlman renmen vant li, bwat yo ap tounen jan yo te ye a. So, mwen pa konprann. Li pa t lòt bagay, non. M pa t konn kijan m louvri bwat la. M eseye, podyab, mwen pa louvri, m pa fòse, m pa manje. Kounye a la, jou ap pase, se toujou konsa, manman m vin ban m presyon, li di m, pi nou vin ansanm avèk manje a lakay la. Ou konnen, pa kounye a ba w presyon, m vin sou presyon, m pa vle pran kou. Sa m fè, m chèche yon ti zòn nan lekòl la. Ou konnen mwen toujou ap chèche zòn estratejik yo, se konsa pou se nan sa m fò. M chèche yon ti zòn nan lekòl la. M pran bwat la, m fese atè. Sa w tande a, bwat louvri, nou manje. Chak jou, depi w tande gen ti rekreyasyon, nou wè nou pa ka louvri bwat la, n ale nan yon ti kwen, nou fese atè. Sa w tande a, bwat louvri. Kounye a la, bwat yo ap vini tou fele, tou kase. Si m jwenn foto ti bwat sa yo, m ap mete l nan ekran videyo a. Paske ti bwat sa yo, yo pa gen anyen anndan yo. Just yon ti klatap epi ou ouvri ti bwat la. Lè manman m wè bwat la, l ap chanje bwat sou bwat paske la, avantaj ke m te gen, dezavantaj pou manman m, se ke li te vann bwat yo. So, li mande pou yo veye m, epi lè yo veye m, yo wè se fòse m t ap, oh, bwat pran sòl la. M se yon moun kòmsi, like, m pa renmen anmède moun nan anyen. M pa mwen k ape anmède pwofesè. Like, epi m te gen yon timidite lakay mwen tou ki te tèlman devlope, yo te ban m vann timidite, m te vann, m te pran tout pou mwen. M te toujou yon timoun kòmsi like, m apa, m apa, pou jis kounye a. Wè inisyativ YouTube sa, gen yon pakèt moun ki sezi ke m pran l. M te timid, Danou te timid, Danou still timid. M timid, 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 timid anpil. M pa mwen ka bay kanpe devan pwofesè a ki pral ap mande pwofesè a kòmsi louvri bwat la pou mwen. M se pou lòt timoun ap gade ke m pa ka louvri bwat mwen, m al mande èd. Kòmsi m just rete m pa manje. M aguantar, epi lè m rive lakay mwen m a manje. Jiskaske kòmsi like, yo di m bon, m fin ap konnen, m ap di m konsa fò m al kote pwofesè a, si m pa ka fè this, si m pa ka fè that. Yeah. Guys, se la m ap mete fen ansanm avèk ti videyo a. M panse videyo sa a touche de bagay. Mwen te fè yon ti challenge ansanm avèk pwòp tèt pa m. E de èske m fè l deja, èske m poko janm fè l. Answit mwen ba nou story lè m te nan kindergarten nan. So mwen panse se tout pou ti videyo sa. M espere ke w te enjoy li. Anvan w ale, kite yon like, kite yon kòmantè pou mwen. Pou m konnen opinyon w sou chanèl la, di kisa w renmen, di kisa w pa renmen. Opinyon toujou byenvini. M ap li tout, mwen li tout kòmantè nou, e jeneralman. So, jan m toujou di, se te Danou ki te rantre lakay ou pou l pote yon lòt ti videyo pou ou. M ap ba w randevou pou yon lòt videyo. Bye! Et si tu tombes, je serai ton seul.